Egzakteman kote Bondye mande l pou l ale a. Li rive, li pa ka menm wè. Se di wi lè w gen move akonpanyatè nan vi w. Toujou veye moun k ap antre nan vi w. Se trè enpòtan, mes frères, sa m ap di w la. Se tankou se avèk dlo nan je pou m ta di w li. Paske gen bagay ke Bondye deja ba ou, men gen moun ou mennen nan vi w, ou p ap kab jwi l. Abraram pa ka wè si kote li rive a c'est le lieu. Ale nan, se nan Jenèz 12 yo di l ale. Nan Jenèz 13, lè Abraram dakò pou l separe avèk Lo, li di Lo pran plenn nan, mwen m pran mòn nan. Gade sa Bondye di nan Jenèz 13, li di Abraram, kounye a, parcours le pays. Li te deja nan peyi a. Bondye pa di va, li di parcours. Tu étais déjà dans le pays. Men Lo dans ta vie te anpeche ke w wè, ke w rive. Mes frères, gen de moun ou anbake nan vi w, dlo ap toujou gen zye, dlo ap toujou nan zye w, epi menm bagay ki gloriye w pap ka kontanple. Vous ne verrez que des larmes. Imedyatman ke Abraram annik separe de Lo, faw! Letènèl di, parcours le pays. Konbyen moun ki vle pakouri teritwa de glwa l? Konbyen moun ki vle pakouri teritwa de destine l? Gon seri de moun reflechi di yo sòti nan vi w. Gen de moun pou pa kite nan vi w ankò. Paske Letènèl vle w pakouri le territoire de votre destinée. Gen de bagay ke Bondye deja gen pou ou, men gen moun k antre nan vi w, vous allez pleurer. Je suis désolé. Men gen de moun fò separe avè l. E Abraram di pa gen pwoblèm. Lo, pran anba, m ap pran wo. Paske, tande byen, sèvitè Bondye a pa gen pwoblèm de pozisyon, li gen pwoblèm de dimansyon. Pran anba, m ap pran wo. Paske kèlkeswa kote m ye a, Bondye ap vini. Sa parole est en moi, sa promesse est en moi, sa gloire est en moi. Ayayay. E mes frères, ou konnen yon bagay ki trè enpòtan? Se sa pou konprann eritaj ou, pou konprann sa k ap pase otou de ou. Sètadi gen de moun ki se pwazon nan vi ou. Si w kontinye à les garder dans votre sein, il y a d'autres qui ne font que vous utiliser et ils ne sont avec vous que pour leur intérêt. Une fois ke yo ok, y ap kite w paske yo pran sa yo te bezwen pran an. Y ap pouse w au mur. Votre chèque est le gâteau de leur festin. Moun sa yo fò w rete trè lwen yo. Il s'est passé quelque chose dans 2 Samuel 13, versets 2 et 3. M ap senpleman rakonte istwa trè vit. Maintenant, écoutez bien, istwa sa se Amnon. Vous connaissez l'histoire d'Amnon, le fils de David. C'est une histoire triste. Amnon est le corégent, il est le prince dans la famille de David en tant que roi. Il est appelé à régner. Il est déjà dans la trajectoire de sa destinée, appelé pour régner. Men misye gon sèl foli k pran l. E ki foli? Misye bezwen kouche ti sè l. Un ami, Jonadab. Lè l gen maladi a, Jonadab pral di, men kijan pou w fè, pran pòz ou malad. Veye zanmi k nan vi w. Il est destiné à régner. Il est le prince dans la famille du roi, le corégent. Men l pral pèdi wayote a. Paske gon zanmi k pale nan zòrèy li. Epi li tande. Jonadab di l, pran pòz ou malad. Fè sè w la vin mande wa a pou l fè sè w la vin fè yon gato pou li. Mete tout moun deyò. Fè sa w bezwen fè a. Gen de instant de folie nan vi w, li vo tout avni w. Veye zanmi w genyen. Gen de minit ki presyez nan vi w. Pandan w nan entèvyou nan travay la, gen de instant de folie pa antre ladan l. Gen de travay pou w antre ladan l, gen bagay yo mande w, depi w wè Jezi pa ladan l, sòti kò w. Ta gloire est dans la part de L'éternel. Se sa k fè l de nou yon wayòm. Jonadab di misye fè l. Misye fè l. Li sal imaj pitit fi a. Epi li pèdi la royauté. Et non seulement la royauté, il a perdu sa vie paske Absalon tiye l. Ou ka toujou sou wout kot Bondye bezwen w rive. Ou kòmanse pa lespri men w ap fini nan lachè. E dèfwa se moun ke w tande, veye zanmi k sou wout ou. Mwen konprann ke madanm nan ap bay pwoblèm nan kay la. M konprann ke se vre ou pa jwenn rad, ou pa jwenn manje, ou pa jwenn kay la jan w ta renmen l, ou pa wè pitit ou jan w ta renmen l, men se pa yon rezon pou al jwenn vwazin danfas la. Veye zanmi an k ap di w konsa ke, ou konn sa k pase? M ap di w, gen de konsèy yon moun ba ou, li voye w al chita egzakteman an anfè avèk Satan. Tout sa k gen sou vi w depwograme. Veye, gen de moun k antre nan vi w, se pour la déception de votre vie ke yo antre. E se sa k fè w ap wè ke Amnon pèdi la royauté à cause de Jonadab, un mauvais ami. Kite m tèmine, paske m pa pral pi lwen, mwen santi m kenbe w twòp. Tande sa, mes frères. Gen des amis de destinée ke Bondye mete sou wout ou, men gen des ennemis, des tueurs de destinée. Yo nan vi w, veye yo. E kòman pou veye yo? Kòman pou separe de yo? Ekoute byen, paske nan legliz la, tande sa, gen de moun Satan plase, li plase menm avèk yon pwogram dechèk. Jezi di, pandan l seme bon gren an, epi ènmi an vin seme move gren an. Je vais vous dire quelque chose. Ou pran konsyans de li oubyen ou pa pran konsyans de li. Tande sa. Anndan legliz, gen moun ki pral nan syèl, gen moun ki pral nan lanfè. Anndan legliz, gen moun ki se pitit Bondye, gen moun ki les fils de la perdition. Anndan legliz, gen livrè, gen ble. Gen moun ki p ap janm asosye l ak levanjil. Satan mete l la a yon pwogram dechèk. Menm lè Bondye mete de moun avèk de pwogram de glwa, de siksè, Satan gen moun tou avèk yon pwogram dechèk. Fò w konn kiyès ki ap zanmi w nan levanjil. E pa tout moun ki gen Bib ki dwe zanmi w. E pa tout moun ki anndan koral la ki dwe zanmi w. E pa tout moun ki nan kè a ki dwe zanmi w. E pa tout moun ki anndan legliz la. Menm si l ap pran sentsèn maten, midi e swa, sa pa vle di li ka gen yon pwogram dechèk pou l desann ou e fini ansanm avè w. Jean dit, ils sont au milieu de nous, mais ils ne sont pas des nôtres. Chak lè w ap chwazi wout dwat la, l ap mennen w nan wout kontrè a pou l ka mennen pwogram dechèk Satan sou lavi w. Il faut avoir les yeux ouverts. Les yeux ouverts. Kite m di w yon bagay, mes frères. La parole de Dieu gen yon kle ladan l. La parole de Dieu gen yon kle ladan l. Tande byen m ap di w. Si w pa t ko konvèti, ou ka defini tèt ou pa rapò a peyi sa a. Si w pa ko konvèti, ou ka defini tèt ou pa rapò avèk fanmi w. Paske ou wè premye sè w la plase. Dezyèm nan fè twa pitit pou twa papa. Twazyèm nan di m sa w vle, se a mouche marye l ap plase. Ou wè fanmi an prale mal. Si w poko konvèti, ou mèt defini tèt ou apati de sa. Men depi w konvèti, men kle a. Ou gon pwogram de glwa sou lavi w. Sa pa an rapò ak pase w. Tout betiz ou t ap fè nan pase w, depi w antre, Kris efase l a yon chifon etènèl. M bezwen w gade moun ki bò kote w la, di m s on moun tou nèf. Di mwen espesyal. Mwen gen pou devwa veye ki zanmi k ap antre nan vi m. Veye zanmi k dwe rete. Veye zanmi k dwe ale. Paske sou wout mwen, se yon pwogram de glwa. Mwen kondane pou m fè siksè, pou m reyisi, pou benediksyon m sove fanmi m, sove lòt fanmi, sove katye m leve, pou m anbake nan pwogram de glwa. O non de Jezi, ke Bondye kapab beni w.